Gade sou Beauvoir. Li do m kalalou pou vale anglè. Se non liv anglè a. Ou vle genyen l? Oke. Dakò. L ap ede w gen yon bon baz ann anglè pou kont ou. Oke? Anglè tradui an fransè, pwononse avèk son alfabè kreyòl ayisyen an, sonnen avèk aksan ameriken. Program for you. You can't speak English? Pwogram pou ou. Ou pa ka pale anglè? English is difficult for you? Anglè difisil pou ou? You like English? Yet you can't speak it? Ou renmen anglè, poutan ou pa ka pale l? Don't worry. Lidom has a solution for you through his book Lidom Kalalou pou pale anglè. Lidom gen yon solisyon pou ou atravè liv li a, ki se Lidom Kalalou pou pale anglè. English translated into French, pronounced with Haitian Creole alphabet sound, with American accent. Anglè tradui an fransè, pwononse avèk son alfabè kreyòl ayisyen an, ki genyen aksan ameriken. Once you get the book, you master it yourself, and you'll automatically start speaking English, having a good base about the English language. Yon fwa ke ou gen liv la, ou metrize l pou kont ou, otomatikman w ap kòmanse pale anglè, pandan ke w ap gen yon bon baz nan lang anglè a. Else, it's important that you have me as your English teacher via your cell phone. Ankò, li enpòtan pou kapab genyen nou kòm pwofesè anglè w atravè telefòn ou. WhatsApp me now in order to have a very good base in English with Lidom Kalalou pou pale anglè. Book and courses via your cell phone or your device. Thank you. WhatsApp mwen kounya, afen ke w kapab gen yon bon baz nan anglè avèk Lidom Kalalou pou pale anglè. W ap gen liv la, w ap jwenn kou atravè telefòn ou oubyen aparèy ou a. Mèsi. God bless you. We are waiting for you. Bondye beni w. N ap tann ou. Lidom, Lide dous Karmaken. Gade sou Beauvoir. Lidom Kalalou pou pale anglè. Se non liv anglè a. Ou vle genyen l? Oke. Dakò. L ap ede w gen yon bon baz ann anglè pou kont ou. Oke? Anglè tradui an fransè, pwononse avèk son alfabè kreyòl ayisyen an, sonnen avèk aksan ameriken. Program for you. You can't speak English? Pwogram pou ou. Ou pa ka pale anglè? English is difficult for you? Anglè difisil pou ou? You like English? Yet you can't speak it? Ou renmen anglè, poutan ou pa ka pale l? Don't worry.